bay Leta randevou pou li vin la, travo piblik, pou vin fè wout la pou moun yo, pou vin prepare espas sa a, pou n gon gwo evènman. Tout Ayisyen dwe vini an blan pou nou selebre lapè sa a, jou 17 oktòb 2025 lan. Nou deklare l o non de Jezi, Ayiti dwe demere nan lapè, rekonsilyasyon dwe fèt, le padon dwe fèt, paske nou pa ka kontinye nan hing hang lan. Se moman pou n aprann, pastè ban m akolad la, n ap bay akolad la, n ap bay modèl sa a. Nou dwe fè sa, tout moun, youn ak lòt, pou nou kapab konstwi peyi nou. Nou pap voye monte, pastè di de mo. Nou se Ayiti, Ayiti se pou nou, e pa gen lòt nasyon k ka vin chanje peyi sa a, se Ayisyen avèk Ayisyen ki pou met tèt nou ansanm e pou nou youn aprann padone lòt e nan padon n ap jwenn lapè e rekonsilyasyon. N ap mande rekonsilyasyon pou tout Ayisyen rekonsilye youn ak lòt e aprann padone epi nou kapab jwenn lapè. Peyi sa a l ap soti nan sa, l ap pou n sot nan sa l ye a, se nou menm ki pou met tèt nou ansanm, pou n kole zepòl nou, youn ak lòt, epi pou nou avanse ak peyi sa a. N ap tann ou 17 oktòb, tout Leta konsène, n ap tann ou. E avan 17 oktòb, fò w fè aparisyon nan zòn sa a pou netwaye, pou pwòpte. Dimanch lan, w wè lespas sa ka bèl konsa. Dimanch lan, legliz de Dye Appel de Jésus Christ, Pastè David, Pastè Johnny, ak tout fidèl nou, nou te netwaye la. Jounen jodi a, w ka wè la klin, byen bèl, byen klere. Felisitasyon, pastè. Ok. Felisitasyon. Ke Bondye tande pawòl sa yo, ke lespri zansèt nou yo tande pawòl sa yo, ke nou genyen nouvèl Ayiti a, ke nou gen lapè nan peyi nou, ke nou genyen padon, nou gen rekonsilyasyon pou Ayisyen sispann yonn touye lòt, Ayisyen pou yonn aprann renmen lòt. E se sa k ap ba nou nouvèl Ayiti an. Se sa k ap fè nou jwi endepandans ke nou te genyen 1804 la. Mèsi bokou. Van lespwa a soufle, van lapè a soufle. M ap mande ministè lakilti ak ISPAN prese prese vin leve eskanp figi Pon Wouj. M ap mande desidè yo nan peyi a anonse 17 oktòb 2025 jounen lapè ak rekonsilyasyon. M ap mande travo piblik kòmanse vin reyabilite wout Kafou Aviyasyon an nan 4 aks li yo. Planifye yon gwo selebrasyon 17 oktòb lan nan non Anprè a, nan non lapè. Bay tout moun aksè pou yo vin pran sewòm lapè a. Mwen te di l deja nan yon mizik mwen an 2018 ki titre Kisa n ap tann? Se ak imilite lakay chak Ayisyen n ap delivre peyi nou. Nanm peyi nou twouble, se nou menm ki pou resezi nou. Ann leve byen wo memwa Anprè Jan Jak Desalin ki se papa nou. Mwen se Zamor Dubois.